lapolis li menm o nivo de Senmak nan depatman Latibonit, ebyen kote ke yo menm yo akonpanye ansanm avèk gwoup Piat, kote ke yo te jwenn ebyen mesye kowalisyon Pon Sonde, yo jwenn mesye kowalisyon nan zòn Venòt o nivo de katriyèm seksyon Senmak, yo jwenn tou ebyen mesye kowalisyon Jan Deni, ebyen Chandèl, tout moun nèt yo fè on sèl pou yo ka kontrekare gwoup ebyen bandi taliban yo, anpil nan yo tonbe. Pou jodi a sèlman gen plis pase 6 ki arive tonbe, Salomon. Mesye, se imaj sa n ap gade la, Pradel, Salomon, imaj sa n ap gade la, medam, mesye, lè mwen di w ke nèg sa yo, yo kreten, yo pa gen anyen nan tèt yo, y ap mete pwen sou yo, sa vle di ke Pradel, misye n ap gade la, yo pral tire sou li, l ap priye, l ap fè yon ekip bagay, malgre sa l mouri parèy. Wi, e m panse ke jan ke nou wè li, ebyen, misye li menm l ap priye pou, e li menm li bloke zam, ebyen, misye di pa yon bagay konsa, ebyen, pandan ke li menm l ap bay, yo ba l on kout, paske lè ke moun nan li menm li pran pwen, e pou yo pa pran li, depi ke w tire atè, epi sa w tande a bagay ki sou li, e se yon movèz espri li ye, epi misye prale, ebyen, se sa ke yo fè l la, yo po yo tire misye nan pye, ebyen, pandan ke li menm li te bloke, ebyen, yon zam youn nan mesye yo, ebyen, yo arive, ebyen, tire misye nan pye, epi sa w tande on lòt moun ba l on bal dèyè tèt, ebyen, sa w tande a, misye ale, ebyen, se jèn gason sa ke n ap gade la, ebyen, se nèg Monwi, ebyen, se li menm ki arive mete gang nan la, ebyen, gen lòt nèg ankò ke popilasyon ap chache. Ebyen, n ap di w ke nan minit ke n ap pale w la tou, lapolis li menm, li mete pye l atè ansanm avèk mesye Piat yo. Nou panse ke gen anpil moun ki konplimante, ebyen, mesye Piat yo, ebyen, ki yo menm ki ap travay la, e Salomon e Jimmy. Son yo menm k ap defann o nivo de Monwi zòn Piat, yo di yo sèmante yo p ap viv avèk Viv Ansanm, yo p ap fè kowabite avèk Viv Ansanm, yo pa bezwen Viv Ansanm nan teritwa pa yo a, e sa fè yo kanpe goumen, yo mande ranfò avèk anpil moun ki nan komin Senmak e poukwa pa nan lòt espas yo. Yo di nou p ap kowabite ak gang, nou p ap viv avèk Viv Ansanm, nou p ap vin teworize popilasyon e nou p ap dakò viv avèk Taliban. Ebyen nou gen objektif pou nou koupe fache ansanm avèk yo, goumen kont yo, wè kòman pou nou mete yo deyò nan komin nan. Ebyen ann di nan Monwi pito, ann wè kòman nou kapab goumen kont yo. Ebyen depi lè sa tou Jimmy nou wè gon batay k ap fèt ant ebyen gwoup otodefans ki nan Monwi avèk ebyen Taliban ki sòti Kanaran, ebyen batay la pa t piti. Ebyen nou wè jodi dimanch 26 oktòb la, nou wè Senmak ki konnen ki se yon menas tou anba nèg Taliban si yo ta pran Monwi, ebyen yo oblije pote ranfò bay Monwi rapid rapid. Bagay sa ki fè anpil bandi depi yo rive Jimmy, yo t ap kale kò yo nan zòn Monwi a e poukwa pa plizyè plas yo t ap pran plezi yo, ale fè tantativ, fè presyon sou DJ nan zòn nan pou ap pase mesaj, kòmkwa pa vin anmède pèsòn moun. Ebyen la ankò Jimmy yo bwote, yo piye anpil plaj nan pò de Kamewoun, Moule sou Mè e dòt ankò. Yo t ap pran plezi yo la, ebyen nou wè mesye Piat yo, ebyen yo menm ki kanpe an zo blandan, yo di yo p ap kowabite avèk bandi Viv Ansanm, ebyen se swa jamè, ebyen se objektif la, ebyen pa gen kote pou de bann rara vin danse, si yo deja mèt nan teritwa pa yo, yo p ap vin dakò on lòt gwoup vin mete yo deyò la, ebyen nèg Piat yo, yo te mande ranfò, ranfò vini o nivo de Senmak, ebyen la ankò Jimmy, sa w tande a tou, bandi kòmanse tonbe tankou grenn lapli o nivo de zòn Monwi e Pwendlo. Ap pale li la, ebyen o nivo de, ebyen Monwi, ebyen n ap di w ke menm o nivo de zòn sa n ta rele Dezam, ebyen n ap di w ke, ebyen mesye Dezam yo, ebyen se yo menm ki ap fè la une de l'actualité. Ebyen n ap di w ke nan lakou Dezam, ebyen Jimmy, e si ke nou al gade la, ebyen e kote ke genyen yon ekip mesye la ki yo menm yo ta fè konprann ke se chanpwèl yo ye. Ebyen monchè chanpwèl yo menm yo di ke yo ap mete pye yo atè, ebyen pou yo kapab batay, ebyen o nivo de sa k ap pase la nan depatman Latibonit. Ebyen si n ta gade videyo sa yo, bon, malgre ke gen anpil moun ki pa tèlman kwè nan chanpwèl, nan afè mistik, ebyen n ap di ke, ebyen si n ap gade pou wè se aktivite sosyete chanpwèl e sou zòn Dezam, ebyen yo di ke taliban yo mèt kontinye vini. Paske fòk nou di w ke o nivo de Dezam se yon gwo fòs li ye, ebyen nan kad batay sa, ebyen Dezam li menm ki manje anpil bandi taliban, bandi taliban tèlman ebyen mouri malgre sa mesye yo pa wont, yo fèk kòmanse ap vini, ebyen konsa ke yo menm yo ap touye yo, ebyen n ap di w ke ebyen se yon batay ki li menm ki ap mennen la, e genyen anpil nan bandi yo ki yo menm yo mouri. Ebyen n ap di w ke depi yè, anpil moun di ke yo pa tande anyen, men nèg Viv Ansanm yo, yo menm yo ki mouri anpil, ebyen yo pa ka rete, ebyen n ap di w ke se gras ansanm avèk lapolis, genyen kazèk, ebyen dezam nan, e genyen anpil notab, tout moun nèt yo mete men ansanm, ebyen yo di ke yo menm yo pap prale lòt kote, ebyen se la, ebyen pou yo menm yo viv, ebyen se la yo menm yo te fèt, pa gen afè de yo menm yo prale lòt kote. Ann gade pou nou wè kòman sa li menm li te ye, paske fòk nou di w ke Latibonit pa jwe, ebyen gen yon seri de zòn, ebyen si w wè ke bandi li menm li pran li, ebyen n ap di w ke nou menm nan Latibonit gras ansanm avèk ekip otodefans, gras ansanm avèk notab, anpil lòt moun ankò, ebyen yo menm yo ap degaje yo, ebyen pou yo menm bandi pa pran zòn yo, nou wè ke se yon depatman ke otorite leta yo menm yo fè kado, ebyen pèp la di yo p ap pran sa nan men yo. Ann al gade ti imaj sa pou n wè kòman ke mesye yo menm yo te òganize yo o nivo de Dezam, ebyen Dezam se twazyèm seksyon, ebyen o nivo de komin de Vèrèt, ebyen Latibonit pa jwe, nèg Dezam pa jwe, ebyen mesye yo tèlman pa jwe Jimmy, yo konn itilize yon bagay mistik kote ke fè loraj, fòk nou di w ke gen anpil loraj ki manje nèg yo, se pa loraj natirèl non, se mesye yo ki bòkò yo, yo tout nèt yo ini, yo fè afè yo, ebyen sa w tande loray konn tonbe. Jodi a te gen gwo batay ki te genyen, ebyen kote ke ebyen peyizan Pyat yo, yo arive ebyen touye ebyen bandi sa ke nou pral gade foto misye la, ebyen imaj la li menm ki tèt chaje, ebyen kote ke ebyen nan van li se Ti Palèt, Ti Palèt se gang sal Viv Ansanm nan mouri, ebyen se li ke nèg Kapyat yo vide atè nan yon videyo ki nou ap gade Jimmy kote ke misye kanpe li mesye tire l ebyen misye montre ke li menm li te kapab bloke zam nan avèk priyè, ebyen sa w tande a se boo tankou se yon fim w ap gade, ebyen Ti Palèt ke w ap gade foto l la Jimmy, ebyen misye li menm li pa la ankò l al jwenn bawon, ebyen n ap di ke se youn nan gang yo ki genyen ebyen o nivo de ebyen Monwi, ebyen se li menm ke gang Viv Ansanm yo te itilize pou te kapab kenbe ebyen zòn nan. Ebyen n ap di w ke nan minit ke n ap pale w la tou lapolis avèk ebyen mesye Pyat yo ki yo menm ki mete pye yo atè, ebyen n ap di w ke jodi a la ebyen si mesye yo te fè on sèl menm jan avèk mesye Delije yo, nou konnen ke Delije se yo menm ki fè on sèl ki pèmèt ke bandi yo vin la, e malgre ke gen anpil moun ki toujou ap plenyen, nou di w ke si pa t gen sitirè, ebyen nou pa t ap nan afè de bandi ki ap vini, ebyen o nivo de zòn sa, Salomon, nou panse ke se yon bèl kou, ebyen lapolis.